Sa va fèt ou anfòm? Salut spesyalman ou menm k ap gad videyo sa nan lè sa. Wi, se jan w wè l ekri nan tit videyo a, se konsa, 6 etap. Pa gen wout pa bwa, pa gen fè chemen kwochi, se 6 etap. Ou menm ki ta renmen patisipe nan pwogram Joe Biden nan kote ke l ap resevwa 30 000 moun pa mwa pou rantre Lèzetazini. Se 6 etap. Ou pa ka sote youn. Fòk ou pase pa 6 etap sa yo, kèlkeswa moun ou ye ki ta renmen rantre Lèzetazini nan pwogram Joe Biden. Ebyen nan videyo sa, se 6 etap sa m pral wè avè w. Petèt ou gen dwa ap wè, chak jou tande CBP One, USCIS. Bagay la parèt konplike, en. Tèlman gen bagay ou pa ka konprann bagay sa, ou pa ka konprann pwogram sa. Ebyen m pral montre w nan 6 etap. Kote ke chak moun, moun ki gentan rantre yo, yo franchi, e ou menm ki poko rantre tou, ou gen pou franchi 6 etap sa yo pou w kapab rantre Lèzetazini. Si w gade la, m sou sit USCIS la, ki se platfòm sa ki responsab afè imigrasyon Ozetazini. M sou sit ofisyèl USCIS la la, e m rantre la. Nou pral wè avèk 6 etap. Ki 6 etap sa yo w ap bezwen franchi a? Kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa ou menm ki Ayiti, kèlkeswa kote w twouve w ta renmen rantre nan pwogram sa. Ki 6 etap ou pral gen pou pase? Premye etap la. Premye etap w ap gen pou pase se fòk ou gen yon sponsor. Fòk ou gen yon sponsor. Yon sponsor se yon moun ki la pou finanse, pou ede w lè w rantre Etazini. Pou ba w kay pou rete, ba w manje, ede w nan yon seri de bagay. Fòk ou gen yon sponsor. Sponsor a kapab yon zanmi w, yon fanmi w, yon pwòch ou, oubyen yon paran w. Sa se premye etap. Sa se nimewo 1 an. Ou pa ka rantre nan pwogram sa si w pa pase etap sa. Obligatwaman fòk ou pase. E lè sipòtè w la fin ranpli fòm sa ki se I-134A, lè l fin fè demann nan sou USCIS, ebyen, yo pral analize dosye l la. Yo pral wè èske sponsor sa kapab ede w vre. Èske sponsor sa kapab apiye w vre lè w antre Etazini. Ebyen, lè USCIS, lè sponsor la fin ranpli fòmilè a, li bay fòmilè a, li ranpli tout bagay ke yo mande l yo. Ebyen, nou pral pase nan dezyèm etap la. Dezyèm etap la, kisa li ye? Dezyèm etap la, se yon lòt etap ke lè USCIS fin analize dosye sponsor la, en, swa l kalifye oubyen l pa kalifye. Si l kalifye, ou antre nan dezyèm etap la rapidman. Kisa ou pral bezwen fè nan dezyèm etap la? Nan dezyèm etap la, se la ke USCIS, en, USCIS imedyatman l fin konfime sponsor la. Ou menm ki se benefisyè a ki Ayiti, ou pral resevwa yon imèl de USCIS. Ou pral resevwa yon imèl kote ke yo pral ba w tout enstriksyon. Enstriksyon pou kisa? Pou kapab kreye kont pa w la. Ou pral kreye kont USCIS pa w la. E y ap ba w tout etap yo, kòman pou swiv etap yo, jiskaske w kreye kont ou. Epi, benefisyè a, kisa ou pral gen pou fè ankò? Ou pral bezwen konfime enfòmasyon ke sponsor a te mete pou ou yo. Konnen sponsor a, lè l t ap ranpli dosye a nan USCIS, fòmilè a pou ou, gen kèk enfòmasyon ou te ba li. Mentnan ou menm ou pral gen pou konfime ki erè ki te fèt, en, enfòmasyon yo te mete pou ou, kòman sa ye, ou pral gen pou konfime tout enfòmasyon ke sponsor a te mete pou ou. Epi, lè w fin konfime tout enfòmasyon sa yo, tout bagay nòmal, ou konfime tout bagay nòmal, epi ou pral pase nan twazyèm etap la. Twazyèm etap la, kisa l ye? Kote ke ou pral voye demann vwayaj ou a sou CBP One. CBP One nan, nou gen yon videyo nou pale de li, nou montre w kisa k CBP One nan, kòman pou telechaje l sou Play Store, kòman pou ranpli fòmilè a. Nou gen videyo sa nan kanal la, yon ti rechèch tou piti, w ap kapab jwenn tout videyo sa yo. Twazyèm etap la, ou pral fè demann vwayaj la sou CBP One. Kisa ou pral gen pou fè? Ou pral gen pou ranpli fòmilè, ou pral ranpli tout etap yo pa etap. En. Benefisyè anplis, w ap resevwa tout enskripsyon sa, tout enstriksyon sa nan men USCIS. Kòman pou kreye, kòman pou ranpli fòmilè a, kòman pou ranpli tout bagay yo, tout enfòmasyon nan aplikasyon CBP One nan. Lè w fin fè tout sa yo, e imedyatman ou pral antre nan katriyèm etap la. Katriyèm etap la, kisa l ye? Kote ke yo pral, ou pral resevwa otorizasyon vwayaj ou. Imedyatman ou fin konkli twazyèm etap sa, sa k pral pase? Aprè ou fin konkli twazyèm etap la, ou pral resevwa yon avi, yon notifikasyon, kote ke CBP, li pral, li kapab, li pral apwouve w, li pral apwouve w, kote ke li pral ba w otorizasyon pou vwayaje Lèzetazini. Imedyatman CBP fin apwouve w, li di wi, ou kapab vwayaje Lèzetazini, ebyen ou pral gen 90 jou devan w. 90 jou devan w ki se 3 mwa. Ou pral gen 3 mwa kote ke pou vwayaje. Si w kite 3 mwa sa fin pase, ou p ap gen posibilite pou vwayaje ankò. Sa vle di nan 3 mwa, 90 jou, lè CBP fin konfime ke vwayaj ou a tout bagay oke, ou gen 90 jou pou kapab vwayaje. Ou poko fini la toujou. Imedyatman ou fin jwenn otorizasyon vwayaj ou, ou poko fini la toujou. Gen etap toujou. Rete 5, senkyèm etap la e sizyèm etap la pou kapab rantre Lèzetazini. Lè w fin fè tout bagay sa, ou fin apwouve, ou jwenn avizo CBP, ba w dat vwayaj, tout bagay oke, yo otorize w, ou gen 90 jou pou vwayaje a. Pase nan senkyèm etap la. Senkyèm etap la, kisa w ap fè? Ou gen pou rantre Lèzetazini, kote ke ou gen CBP, kote ke ajan yo ap tann ou nan èpòt. Nou poko fini la toujou. Gen ajan yo k ap tann ou nan èpòt. Ajan sa yo y ap tann ou nan èpòt, kote ke gen kèk enfòmasyon adisyonèl yo pral pran nan men w toujou. Yo pral fè dè enspeksyon sou ou, kote ke yo pral bay anpwent ou, kèk enfòmasyon adisyonèl ke yo pral pran. E lè yo fin pran tout enfòmasyon adisyonèl sa yo ke yo pral pran pou ou, ou pral pase nan sizyèm etap la, lè w fin rive. Imedyatman yo fin pran tout etap, tout enfòmasyon adisyonèl, pran anpwent, tout lòt bagay sa yo, ebyen, ou pral, kote ke yo pral libere w. Ajan CBP yo pral libere w. Libète sa, pou konbyen tan l la? Si w gade la, w ap wè libète sa, ou gen jiska 2 zan. Jiska 2 zan ou lib nan peyi a. Aprè 2 zan sa fin pase, kisa ki pral pase? Nou pa konnen. Men, imedyatman ou fin, ajan CBP yo fin pran dè analiz, yo fin pran dè enfòmasyon adisyonèl, yo libere w jiska 2 zan nan peyi a. E lè w fin libere a, ou gen posibilite pou fè demann otorizasyon travay atravè fòmilè sa ki se I-765 nan USCIS la. Sa vle di se 6 etap sa yo ou gen pou pase, ou menm ki vle rantre Lèzetazini nan pwogram Joe Biden nan. Kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa sa w te ye, fòk ou pase pa 6 etap sa yo. Se sa ke m t ap pataje avèk ou nan videyo sa. Ou kapab kite nan kòmantè sa w konprann de 6 etap sa yo ou menm. Èske ou te konprann yo deja konsa? Oubyen èske ou te konprann tout bagay? Oubyen ou pa t konprann 6 etap sa yo te gen pou pase? Ekri nan kòmantè pou w kapab ban m avi w. Kisa w panse de 6 etap sa? Èske w anvi mete etap sou yo oubyen 6 la oubyen l twòp oubyen li bon konsa? Dakò? Pa di m sa w panse nan kòmantè yo. Se sa m t ap pataje avè w nan videyo sa. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo.